konnen se yon jenerasyon k renmen fè zonyon. Donk, m pa di nou anyen. N ap pran pòz tòg nou, n ap fè zonyon. Donk, m pa di nou anyen. Men, fò n konn ki risk ki genyen lè n fè zonyon. Lè n fè zonyon, kit nou fè zonyon, kit nou manje yon manje, fò n konnen ke bwòs a pat lan p ap ka, gen de kwen nan dan w, li p ap ka rive ladan l. Kidonk, w ap toujou gen kras tenten nan kwen dan w. Se sa m di w lè w manje, w ap toujou, jansiv ou ap anfle, ap senyen, w ap toujou gen pwoblèm ladan l. Donk, pou sa, m pot solisyon an pou nou. Men ni. Mwen yo rele l yon fason, mwen menm m rele l konpliman zonyon. Sa a, ou wè si w bezwen netwaye tout kwen nan dan w, tout bagay, retire tout debri, lè w fin bwose, w pa bezwen okenn efò papa. Ou wè lontan m te konn pran souse, m pa nan bagay, bouse, m pa nan bagay sa. Ou wè sa li menm? Ou wè, li pwisan. Lè w fini, w ap jis itilize l. Retire tout kras tenten ki te ka gen nan dan w. Kidonk, sa enpòtan, li vini a plizyè mòd. Ou ka mete l sou nòmal, sou dousman, ou ka mete l sou fòto. Sa depan de ki nivo zonyon ou sot fè a. Ou ka mete l sou pwisan. Pou retire tout kras. Epi tou l vin a plizyè diferan ti bagay. Men. Wè. Donk, itilize l. Li gen bagay pou netwaye lang ou tou. M konnen nou pa bwose lang nou. Lang ou ap antre nan tout twou. Ok. Itilize l. Li bon pou nou. Donk, men, na di m pa ede l. Tande, na di m pa ede l. Si w bezwen l, klike sou ti panye an la, achte l. Li pa chè, li fasil. Lè w achte 60 dola nan lari, sa m kwè nenpòt 6 a 7 dola w ap jwenn li. Donk, jere tèt ou.